oswa. Fanm kreyòl yo dous. Se sèl fanm kreyòl ki konsa. Kote fanm nan nò yo, avanse. Kote. Hello mes amours, good morning, good morning. Byenvini nan yon lòt videyo nan lavi m. Non pa m se Fagas, pou moun ki pa konnen m k ap gade videyo m premye fwa. Non pa m se Fagas, ou ka rele m Fagas Kreyòl because mwen son kreyòl. Li 6 è 26 kounye a, 6 è 26 epi jodi a, jodi a 4 avril, nou antre nan mwa avril. Byenvini avril. Jodi. Morning, Jaden. Good morning, mommy. Jaden leve. How was your night? Good. You wanna give me hug? Good morning, mi amor. How are you today? Mwen byen. Today it's Friday. Anfòm? Wi. Sa se nouvo kay Koko. Li te nan sa. Gade yon chanjman. Li te nan sa paske sa mwen te achte pou li a, mwen pa renmen koulè l. Si yon moun gade premye videyo a, w ap wè l. M pa konn si m te mete l. Mwen pa renmen koulè l. Li vini yon koulè ble. I'm a black girl lover. So, mwen achte koulè nwa paske pifò bagay anndan lakay mwen se black, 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 black. Nou ka wè. So, mwen achte koulè nwa pou Koko. Epi kounya, good morning, Koko. Good morning, Koko. Hi, Koko. Koko. M pral moutre nou sa mwen te achte pou fèt jimo. Mwen pa renmen mete soutyen pou moun ki pral di ke m pa gen soutyen. Dayè m fèk leve nan dòmi, don't worry about soutyen. Mwen pa renmen mete soutyen. Mwen mete l pou obligasyon, paske fòk mwen mete l, men m pa renmen mete l. Lè m lakay mwen, n ap toujou wè zèl tete m konsa, so pa jije m, epi I don't care tou si nou jije m. Mwen pral moutre nou sa mwen achte pou fèt jimo, epi plan mwen te genyen pou li. Sa se kòb mwen pran nan kòb jimo a. Anmwey, mwen pran nan lajan mesye a. Mwen, jimo pa renmen anpil bagay pou fèt li, m pa konnen, men pou fèt li, li toujou pa vle anpil. Se mwen menm ki vle anpil pou fèt mwen, an li toujou vle anpil pou fèt li tou. Jaden, li gen tanperaman jimo, nenpòt sa w ba l li pran, oubyen li ka fè lis li depi avan fèt li rive, men yonn nan moun ki pa egzijan anndan kay la se jimo. Fèt li pase, li pa care, ok, happy birthday baby, ok, thank you, epi l byen vag. Ok, men kòm mwen se yon zuzu girl, kòm mwen se yon, fò m fè yon bagay kanmenm. Menm si l pa vle anpil, men fòk mwen fè yon bagay. That's me. So, m pral moutre nou kounye a kisa mwen achte pou fèt li, epi ki ide mwen genyen. Mwen achte yon gode, paske summertime it's coming. Menm si li pa mande m, oubyen li pa konnen, men mwen konnen l ap bezwen l. So, mwen gen yon gode. Mwen pral mete sa anndan l. M ap mete yon foto pou nou, pou m montre nou ide a. Ide mwen genyen an. M ap mete sa anndan l. Sa se kat fèt li. Li vrèman bèl. Yon bèl kat. Sa se kat fèt li. M te gen ide mete kòb la anndan kat la oubyen kite kòb la deyò. Men pou m fè l pi klasik, m ap mete kòb la anndan kat la. Apre sa, mwen achte tout ti bagay sa yo pou li nan Target, ke gason toujou itilize. I know, kòmsi yon ti detay. M ta sipoze achte yon pafen mete ansanm avè l. Jumeau te jis di m li pa vle pafen ankò, so ba l kòb li pito. Men kanmenm, m toujou di nou, m ap toujou fè yon bagay. So, nou gen tout ti detay sa yo la. Ann al fè te pou nou bwè early leve. I'm vlogging. You wanna say good morning? Why? Yo prale lekòl. Why not? Ba ou. It's okay. Ou okay? Okay. Gotta stay focused. Gotta stay focused. Gotta calm down, gotta relax, gotta control it. Gotta control it. Control it. Be in my zone. Be in your zone. Be in your zone. Gotta find a cure, gotta find a cure. A way to calm down. A way to calm down. Be human again. Be human again. Mwen te pwomèt nou m ap fè videyo, pase nenpòt sa k pase, Fadas ap kontinye fè videyo. Jodi a samdi, mwen leve lontan, men m t ap regle lòt biznis mwen, se kounye a m leve nan kabann mwen, mwen pral lave vizaj mwen, mwen pral mete yon patch bay lejèman nan vizaj mwen. Chak samdi mwen toujou fè fasyal, le jou samdi se jou fasyal day for me. Vandredi tou, nou pral mete yon cucumber with aloe vera, yon mas, li, mwen te lave vizaj mwen epi mwen mete sewòm mwen. So, pou moman sa, sa se sewòm prefere m, li rele Beauté Récent. Dam sa, se sou TikTok mwen achte pwodui la. Mwen achte krèm nan, mwen achte 2 oubyen 3 savon, sa ki genyen ti eklèsisant yo, se yo menm ki fè m byen. Si pwodui a pa gen anyen pou eklèsi po, li vrèman pa fè vizaj mwen byen. So, m pa konnen èske n ap ka wè, mwen te gen yon pakèt bann bouton sin nwa, se avèk sewòm sa m ap byen pase l nan moman, m ap byen pase l. Men, pou nou kenbe vizaj la bèl, pwòp, senp, mwen toujou fè ti fasyal mwen. Mwen fè fasyal avèk plizyè bagay. So, m panse m ap moutre nou. Pou moman sa la, mwen gen 2 konprime m ap pran tou. M ap pran vitamin C, epi m ap pran yon konprime ki gen kolajeno ladan. Li gen yon ti vitamin C ladan tou. Epi li bon pou po, li bon pou zong, li bon pou cheve. Mwen toujou rekòmande moun pran konprime sa. Fi, pran konprime sa. Men rekòmandasyon sa, mwen toujou fè l sou Instagram mwen, kòm nou sou YouTube kounye a, m ap toujou rekòmande tout followers mwen yo, toujou pran konprime ki bon pou po nou. Se fouye. Ou konn tout sa k pase nan kò w, ou konn tout sa k ap fèt nan kò w, sitou lè w fè pitit, kò w pa menm jan ankò, so pran vitamin pou kò w. Kounye a la, mwen pral lave vizaj mwen. Pou m byen di nou, mwen tèlman renmen savon dam nan, men sa k rete ladan. Nan savon dam nan, mwen te achte yonn, men sa k rete ladan. Mwen jis achte l, yo nan wout y ap vini, so an nou lave vizaj nou, pou nou retire ti pil grès sa yo, epi yon ti fasyal tou piti, epi pou nou kontinye jounen an. Ok, kounye a mwen pral mete mask mwen nan vizaj mwen. Jodi a mwen gen pou m fè breakfast pou Jaden avèk Arly. So, lè m fini kounye a la, mwen pral fè breakfast pou timoun yo. Epi m panse se tout sa m gen pou nou maten an. Anyen ankò espesyal pou jodi a. L ap fè 15 minit oubyen 20 minit, apre sa m ap etire l. Sa m renmen fè, mwen renmen koupe la avèk yon sizo pou m kapab pi alèz. Apre sa yon ti vazlin nan bouch mwen. Ka pale cheri. pase dwèt mwen ladan, nou p ap pèdi anyen. Nan po bouch mwen. Ok. Vaseline. Mwen rekòmande pase Vaseline sou po nou. Vaseline se pi gwo medikaman m genyen lakay mwen. Mwen te konn pase krèm sou po m. Mwen pa itilize krèm ankò. Mwen itilize lwil ki gen vitamin ladan oubyen Vaseline oubyen pomad ti bebe. Boy k ap jwe. Say hi. Hi, mommy. Hi. Smile. Smile. Yeah, yeah. We're gonna do this one the very right way. Try. Oh, really? Woke up in the morning with the sunshine. Nice. Animated birds on my power line. There they go. Mapping out my life, 'cause it's by design. By design. Checking on my friends, hope they doing fine. Nice. And all my fake friends put me on the shelf. I worry way less when I'm by myself. Yeah. But you can always call me if you need my help. I got the type of love that you never felt. Kanpe la, next! Nou la pou demen si Dye veut. Mwen nan Target, mwen vin achte ice cream pou m ka bwè epi mwen tou jwenn mous mwen konn itilize a, mwen di m ap tou achte l. So let's go, ann al pran ice cream nan pou m fini. Se sa m vin regle la. So, lè m soti nan Target, mwen pral achte pizza pou timoun yo. Pizza day today. M pral montre nou ice cream prefere m. E... Oh, excuse me, sorry. Mwen renmen nan kamera sa, mwen ka mete l kote m vle, lè m vle, tout kote m ye. My outfit check. Mwen de sèvyèt pou timoun yo, mwen panse m ap pran nan koulè sa, epi m ap pran yon nwa. Mwen yon ti jan confuse avèk koulè yo. Koulè jaune sa bèl anpil. Mwen jis renmen lè yo chak la gen yon koulè sèvyèt diferan. Pou mwens pale anpil, mwens zen, mwens dyòl, big dyòl. Toujou gen zen anndan kay sa avèk timoun sa yo. So yon nwa epi yon koulè konsa, it's okay for me. M sipoze chanje sèvyèt yo. So nou gen de sa yo. Epi mwen te anvi achte yon small paket tou. Jis pou si an ka. Mwen sot achte pizza pou mesye m yo. Ooh, that's look good. Epi mwen achte wings for me. So, let's go home. Mesye jimo la, mwen te kouvri kado la, so nou pral ba li l. Ah! Bebe, m pran anpil tan pou m fè sa. It's take me time. Ok, louvri sa anvan. Oh, that's a lipstick. Bebe, louvri sa anvan. Sa, sa. Ann nou start avèk kat la. Which company? Happy birthday to my husband. Have been fun looking back through the years, thinking about everything that we share. Money, money. Kontwole? Oh, si w vle, bon, e kòb ou l ye. Ok. Ou renmen kat la? Wi. We have seen enough to know life's always changing, but some important things that never change. I like the way we're always here for each other. And on your birthday, I'm so glad to have another chance to celebrate you because having a husband like you, it's as good as it gets. Happy birthday. Jis yon bagay. Happy birthday to you, mi amor. Retire yo pou ka gade kounya kisa yo ye. M sèlman te vle ou eseye brand sa, paske nou toujou ap itilize yon sèl mak, so mwen vle eseye nouvo mak. Ou ka retire sa ladan, li vrèman danjere. Atansyon. Ok. Sa se yon lip balm. Li santi bon? Wi. Sa se yon krèm pou lè w fin raze. Sa. Sa se yon krèm pou lè w fin raze, bebe. Atansyon avèk pwent lan, li sou ou. Ah, ah. Se sa m te vin regle nan vlog sa. Nan vlog sa, nou wè kote mwen ranje kado a, mwen bay mèt li li. Ah! Thank you, baby. Kisa? Sa se yon savon pou lè w fin fè bab oubyen yon savon fasyal li ye, yon ti savon fasyal because I want to do skin care routine, mi amor. Oh, m te sipoze achte lwil pou vizaj ou, krèm lè w fin fè your skin care routine. Epi sa se yon gode. Pou mwen menm, it's the best gift ever. M te vrèman confused, m pa konn sa pou m ba w, paske chak ane se parfum, parfum. Jumeau te di m li pa vle parfum. M di, ok, si pa gen parfum, ann nou fè yon lòt bagay. M pa konnen non, se jan yo fè l la. Ou konnen li gen bagay sa yo de. Oh, ok, se yon katon ki la. Li oblije lou. W ap chèche lajan toujou? Sa ou gon gode? Ou gon bèl gode. Gode a vini ak sa? Non? Non, mwen menm ki achte tout bagay yo apa mwen ranje l Joël ranje a. Fòs. Oh cheri, of course. Sa mwen menm ki pou retire l pou ou paske l ap difisil anpil. Ok, m pral retire l. M ap vini. Mwen achte yon lanp sou Amazon. Mwen vrèman, vrèman renmen lanp sa yo. So, li fèk vini. Mwen pral louvri l. Mwen achte 2. Mwen achte sa. ki se yon ti piti, epi ki chanje tout kalite koulè. Mwen vle pou anndan kay la yon ti jan pi estetik, nan stil mwen. Mwen gen anpil tablo mwen achte, mwen pral mete yo la. Mwen gen kèk ki atè a deja. M panse sa se yon videyo apa m ap fè pou nou. So, nou gen bagay k ap vini. Arly sot monte lanp lan pou mwen. I'm sorry. Sa se pou ti piti a. Li chanje plizyè koulè. So, I'm so excited to see it. Mwen achte lanp sa pou l ale egzakteman la. Ooh, I like it. Èske li pa ka chanje koulè? Very pretty. Pwoblèm mwen gen avèk anndan kay la, nou gen sèlman lanp sa. M ap avanse. Lanp sa ki nan kwen an, mwen pa renmen l ankò. M pa renmen l ankò, mwen vle chanje l. So, look at this baby. Ey, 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 ey. I love this. Li pa ka chanje koulè. Videyo m nan ap fini la. Pa bliye like, kòmante, abone sou chanèl la pou chanèl la ka grandi. Swiv mwen tout kote. Swiv mwen tout kote. Thank you, mommy. Bizou, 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 bizou. Fanm kreyòl yo bèl, fanm kreyòl yo swa.